Mèt la, ou konn sa k pase? M konn wè w sou TikTok la w ap fè diskisyon avèk yon dam ki Chili. Ou konn ap di dam Chili a, o wi, e moun Brezil pi bon pase moun Chili. Sanble pito kanpe nan liy sa pito, sanble w plis konn Chili, w plis konn Brezil ke Ayiti. Retire kò w nan sa w ye a. Paske la w ap pale kaka, w ap pale yon pil radòt, bagay ke ou pa menm konprann sa w ap di yo, epi bagay w ap di yo kòmsi yo pa nan plas yo. W ap pale anpil kaka la, oke? Aranje w konn sa w ap di yo. Lè w di konsa Aristide se li menm ki vin avèk kidnapin, ki vin ak gang. Konbyen moun ki vin dèyè do Aristide apre Aristide te fin ale? Kòmsi Aristide te vini avèk pepinyè, li simen yon grenn, li simen yon plant, yon plant gang. Tout moun te wè klè, Aristide simen yon plant gang. Men moun ki te vini yo, fò yo te awoze l. Fò yo awoze plant gang nan pou jiskaske l grandi pou l rive nan nivo sa jodi a la. Kounye a la w vin pale de Aristide. Konbyen nèg ki te pase dèyè do Aristide deja ki wouze sa Aristide te simen an? M dakò, li te vin avèk gang nan. Bon oke, poukisa Aristide li menm se bagay gang nan li menm li te simen an, se li menm nou awoze jodi a la pou l grandi nan wotè sa? Kote tout sa ki te bon Aristide te fè yo? Li pa t fè anyen ki bon?